Gen de manman ki tèlman sanwont. Gen de manman ki tèlman sanwont. Kounye a timoun nan rive gen 18 an, li mande w kiyès ki papa l, an nou tande kisa madanm nan ap di. N ap wè li fè reyaksyon videyo sa ansanm avè m. Èske se dwèt ou t ap bay tèt ou ki fè w te gwòs? Sa se bèl kesyon. Oh. Konswa sa la manman wi. Oh, ki kesyon li poze? Li nesesè. Banm poze yon kesyon. Kiyès ki papa l madanm? Depi lap grandi kiyès ou wè kap fè de tou e de ryen? Ou menm. Wi, mwen reponn kesyon sa, sa se egzanp pou wè tout sa ki fis mwen nan lavi. Sa pa regade moun. Mwen leve, chak tan, poze yon kesyon, manman kiyès ki papa m? Kesyon wont. Èske sa vrèman enpòtan? Li enpòtan madanm. Li enpòtan. Kiyès ki papa l? Se sa ou poze kiyès ki papa l? E de ki lakyèl? M leve, m gen lespri, m mande manman kiyès ki papa m? Li pa di. Manman kiyès ki papa m? Chak m poze w kesyon sa se dlo nan je. Gason toujou antè, li pa di. Men, si w se pitit mwen, ou swadizan di w renmen m, ou wè sa Lanmou an fòk li pase dèyè. Se dlo k nan je m. Poukisa w ap fokis pou konnen kiyès ki Oh. Mase gran pou banm verite kounya. Ki verite? M ka konprann te piti, m ap vle konn verite, se twò pre, m vle konn verite a paske mase gran, 18 an m genyen, ou ka ban mwen kounya m vle tande l. Ki fout li biza? Non, m pa vle tande sa ankò, m pa vle l, m pa vle l, m pa vle l, Sou ou? E w fè m konsa. Pou jan m te, pou jan m renmen w la. Edikasyon sa m te ba ou? Penpòt, m pa bezwen konnen m pa vle l. W ap oblije pran yon madanm. Oh, e ou fè m ap rele sou ou chak jou m ekri w an prive. Manman, kiyès ki papa m? Manman, kiyès ki papa m? Ou pran m ou kite m. Ou ale Kanada, ou pran m ou kite m nan men matant mwen. Kiyès ki papa m? Chak jou, chak jou, rele kiyès ki papa m? M pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen, ban m papa m. Ba yo anpil nan men la. Mezanmi kontinye chèche papa. Kontinye chèche papa. Mande w kijan papa m te siyen ou pa konnen. Rezo a la m ta chèche papa m sou rezo a. Menm yon foto papa m pa montre. Kò ok dwèt ou te gwòs ou ankò? Èske se dwèt ou t ap bay tèt ou ki fè w te gwòs? Oh. Yo, jis gen fanm yo tèlman biza, depi yo ansanm avè yon nèg, yo pa nwi yo, yo divize avè nèg la. Pa konn si se yon fason pou yo fè plis lajan, ke nan ki jan, e menm si nèg la t ap pran swen pitit la nenpòt jan, yo toujou moute pitit la kont nèg la. Sa se yon pitit ki gentan gen bon brenn. Ey, ey, ale nan lin a Blondedy a. Se sa m ta renmen pou pitit Blondedy yo. E bon, nòmalman Blondedy gen yon ti kòbèy. Yo p ap rive konsa sou li, men timoun sa yo ase gran pou yo te mete Blondedy yn cho wi. Yo ase gran.